zanmi pa w Natou, byenveni sou chanèl la. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou timoun. Nouvo videyo m pote pou nou, kote ke mwen pral fè yon zòrèy kochon. Oh my God! M pa ka tann pou mwen fè zòrèy kochon sa paske m te anvi manje l. Nou pral wè kòman mwen fè zòrèy kochon avèk yon ti bannann peze, epi tou ti leti, ti tomat, epi tou ti pikliz, ok? Nou pral wè tout bagay avèk. So, mwen gentan mete lwil pou m al mete bannann nan. Paske lè ou fin kale bannann nan, lè l rete, li just gen lòt ti koulè nwa, so m pa vle sa rive. Ok, pa bliye avèk ou menm ki pral gade ti videyo sa, si w poko abòne, tou fè sa. Epi tou moun ki abòne yo, mèsi avèk nou menm. Pa bliye bay videyo yon like, kòmante, share videyo a pou mwen, please. Ok, si w wè m pa lage videyo pou nou, so nou konnen sa deja, m te di sa, nou konnen ti tan. Pa tèlman gen anpil tan, men tanzantan mwen vle lage yon ti videyo pou nou. Ok, ann swiv avè m. La, se kote mwen gentan netwaye zòrèy la, epi mari m pa manje kochon, n ap pran yon ti chicken, mwen pral m ap fè yon ti chicken fri pou li, epi tou zòrèy la pou mwen, paske l pa manje kochon. Ok, mwen gentan mete l nan bon asid, l ap pran bon asid la. Nou konprann? Ya. Kote mwen mete bannann nan pou l fri timoun, apre sa pou m al peze bannann nan. Ya. Ok, la mwen mete dlo a bouyi pou m ka ajoute zòrèy la timoun, mete pèsi ladan l. M pral ajoute ti dlo, ti dlo sitwon ladan l tou. Guys, se kote m gentan marine vyann nan, so m mete lwil nan dife. M ap montre nou, m montre nou jan m marine vyann deja. Tout sa m itilize nan lòt videyo marine vyann, se yo m still itilize. Ok, m pral tou fè l. M gentan mete yon grenn piman ladan l. Pou l ka gen anpil piman. Pa pike. Ok guys, la se kote m pral fè ti pikliz la. Se pa anpil pikliz, yon ti kal pikliz. Konsa mwen fè pikliz mwen. M ap montre nou. Gen moun ki renmen achte chou tou hache, so mwen pa achte chou tou hache paske yo twò gwo. M pa renmen yo konsa. M pito rache a fèm. Graje a se pou mwen graje kawòt la. M pa rache kawòt. Ok, konsa m ap rache l nèt. Kounye a m pral graje kawòt la. An gwo sa m graje kawòt la. Kounye a m prale pou pwavon. Kòman m pral prepare asid la? Mwen gentan ajoute yon ti dlo sitwon. Sa se sitwon m pral mete. Ah, m gentan lave sitwon an, pa gen pwoblèm si l tonbe. M pral ajoute sitwon ladan. So m pa gen zwen si. Ap koule, wi, menm ki nou wè bay sitwon koule ladan. Mwen te lave sitwon avan m te pije. Mwen lè gen bon asid. Mwen konprann. Sitwon sa yo gen dlo tou. E ki jis nan salon m tante vwa. Ok, m pral ajoute ti poud goya ladan ni. Epi m ap ajoute yon ti poud magi. Tou piti. La m pral ajoute yon ti sèl. fò yo gen ti sèl tou. Epi men piman an. Men piman. M pral rache piman. Rache l konsa. M p ap kite l ladan. Konprann? La m pral bat li ansanm. M pral mete li nan microwave la pou yon minit. Yon minit, yon 45 minit. 45 segond, di. Ladan tèlman piti. Lè m sot retire l nan microwave la, m pral mete yon ti kèk lwil fri ladan. Li gou timoun. Ajoute asid lan ladan, m potko bwase l, men se konsa l sanble, li gou, li pike. Epi tou men ma, m pa mete ma ladan, ok? Ok, men pikliz la, kòman pikliz la sòti, timoun li gou. Ooh, rèd branche, gen bagay toujou. Sa se yon ti salad mwen prepare, yon ti salad tomat, redi. Guys, nou wè jan vyann kochon an sòti. So, mwen mete yon ti farin ladan, epi mwen bwase l pou li ka kole. Ok, kounye a la li pare la pou m al fri l. Ok, li gen yon bon piman timoun, li vrèman pike, m pa kwè bagay sa. Menm ke l fri, pa gen chicken. Menm ke l fri, m santi ke l ap pike timoun, tèlman bagay sa gen piman ladan. M pral enjoy li la bon ti pikliz la. Eh, konbyen moun ki vle manje avè m? Men zòrèy la timoun, poko mete bannann nan. Sa se pa mari m, paske li pa manje kochon. Sa se poul m fri pou li. I love you. I love you. Ok guys, se konsa manje a te sòti. Se konsa manje a te sòti. Sa se pa mari m, sa se pa m. M p ap manje tout vyann nan vre, m just fri l mete la. So m fè manje a bonè, li 11 è, ya li 11 è, manje a fèt bonè. Tout pita m ap enjoy mwen nan manje a, ok. Men zòrèy la timoun, zòrèy la byen gou, byen pike, byen gou. Pa bliye ou menm ki pral gad videyo sa timoun, si w poko abòne, abòne pou fè pati team Natou cheri. M ap tann nou pou nou abòne nan chanèl la. Ou menm ki gentan abòne, ki ap gade videyo sa, pa bliye ba l on like, ba l on kòmantè, ba l on share videyo a. Ok timoun, sa se pikliz la nou ka wè la. Pikliz la vrèman gou timoun, m pa kache di nou. Sa se, m pral manje salad avèk sa, ok timoun. Men, se la videyo a pran fen timoun, m pa vle l twò long, si l twò long li p ap ka poste, paske nou pa vle abòne avèk chanèl la pou mwen poste videyo long pou nou timoun. Men manje a timoun. Zòrèy la gou, zòrèy kochon an gou. Zòrèy sa la, si w pa gen yon 100 dola pou achte l Pòtay Leyogàn. Pa gon 100 dola la pou achte zòrèy sa timoun la. Ou p ap ka manje l non. M te renmen manje l anpil. Paske manman m e sa l te konn fè, l te konn fri zòrèy. Te konn fè fritay. Ok? Li byen gou, so m te ajoute farin. Lè l te prèske bon, pou l te ka pa t pete sou mwen, paske li pete anpil. Nou konprann jan m di w la, nou konnen farin fè, lè w met farin nan yon vyann, w ap fri, li pa pete anpil. Ok? So, m pa mete farin nan chicken li nan, sa sèlman met chicken, paske l ap pete vrèman anpil. Ok, men videyo a timoun, videyo a pran fen la. Ya, c'est tout. Abòne cheri m yo pou nou ka jwenn pi bèl videyo toujou m ap poste pou nou menm ke m pa gen anpil tan, m ap fè sakrifis pou m poste pou nou timoun. Ya, à la prochaine pou lòt bèl videyo timoun m ap pote pou nou pi bèl pase sa. Anfen timoun. Bye, bisous mes amours. Mwa, se la pi ap fè. Bye.